yo, se kisa sa vle di pou ou? Bon, nou pwofite okazyon an pou nou ka salye Télé Océan ki ap fè yon bon travay nan depatman Nò a. E kote Télé Océan rive e prèske touche son radyo mondyal, e jan travay Télé Océan an rive lwen. Donk, chak ane, nou toujou fè yon joune avèk timoun lekòl twazyèm sik fondamantal konplè Catherine Flon. E nan joune sa a, nou toujou ale sou de aspè. Premye aspè a, se yon joune jewopolitik, epi tou, se yon joune nou toujou fè anpil enfòmasyon tonbe ladan l. Tip de enfòmasyon yo se ede timoun nan konprann lè l fè kou jewografi, kou istwa nan lekòl la, lè nou fè deplasman ansanm avèk li nan ale nan yon lòt komin, sa ede timoun nan konprann bagay yo plis. Pa egzanp, nou soti Kap Ayisyen, nou touche komin Plèn di Nò, nou touche komin Lakil di Nò, nou touche komin Lenbe, Ba Lenbe, Pò Mago e nou rive nan Pwent Obòy. Sa vle di timoun nan gen aksè pou l konprann e tout kou jewografi li fè apwopo de komin sa yo. Ok, e tankou lè nou fè jounen konsa, èske se tout elèv yo ki vin nan jounen an? Jeneralman, tout elèv yo ta dwe vini. Men, konn gen enkonvenyan, konn gen timoun ki pè sòti, paran yo pa enterese pou voye yo ale. Epi konsa nou ale avèk timoun ki gen volonte pou deplase yo. Ok, men nou konstate nou wè gen timoun ki te gen kaye nan men yo ki t ap pran nòt. Se kisa sa vle di? A wi, a wi, a wi, se vre. Ansanm de timoun sa yo ki pote kaye yo, se yon seri de timoun ki pran nòt depi lè jounen an ap planifye, yo gen kaye yo nan men yo, e pou yo pran ansanm de deskripsyon kote yo soti a avèk kote yo rive a. Ok, se kòmsi w ta di se lekòl la ankò ki ap fèt, men se pa nan sal de klas la, yo sur les lieux maintenant. Se lekòl la, se kontinite lekòl la, egzakteman, vrè mo a, kontinite lekòl la. Ok, men nou konstate ke ou gen yon ekip pwofesè ki la ansanm avèk ou, kòmsi w ta di se tout pwofesè lekòl la ki la avè w. Donk se, kòman w santi w menm lè w twouve w nan yon milye parèy, tout elèv ou la, pwofesè ou la ansanm avèk ou? E fò m di sa klè, nou menm nou travay an kolaborasyon ansanm avèk tout ekip pwofesè yo. E fò m di w, se 17 lane, 17 bon lane nou gen n ap travay konsa ansanm. Tout soti yo, ansanm de pwofesè yo, se pa Damas ki soti, se pa lekòl la ki soti, answa se ansanm de pwofesè yo ki soti. Ok, se byen.